Bonjou, bonswa tout zanmi entènot RTVR yo. Bonjou, bonjou Ayiti, bonjou lemond. Bonjou, bonjou tout fanatik radyo televizyon Rimanbèl yo. E yon lòt fwa ankò, apre gwo lapli, nou leve pou n fini founi zye gade sa k ap fèt ak sa ki p ap fèt o nivo de plèn Maribawo, espesyalman nan kad konstriksyon kanal sa a sou rivyè Masak. Salitasyon a Fanfilove, Stacha e salitasyon a Remesa, Remesa gentan anba live la. Remesa, vous êtes salué mon frère. Mesye Orel, anpil love, merci Remesa. Odern Sena, bonjour madame Stacha, mesye Fanfilove e tout lòt zanmi yo, mesye Luc Léger, madame Cathy Pétion e madame Bernadette Paul, bonjour, bonjour Haïti. Bonjour, bonjour, bonjour tout fanatik RTVR, bonjour a chak zanmi ki t ap tann nou vini. Madame, bon, e madame Stacha e ki gentan mete 3 ou 4 ou 3 R nan bonjou an tèlman li t ap tann nou. Madame Stacha, kòman w pase sware a? E tout travay yo ap kontinye. Mèsi a chak zanmi ki ap fè pataj yo pou nou. Pandansetan, ban m aranje m pou m pataje avan ke mwen ale pi lwen. Mwen kontan ankò yon fwa pou mwen sèvi nou a chak fwa mwen dèyè kamera sa. Se yon jwa. Sena Caleb, anpil love. Mèsi zanmi m, anpil love pou ou tou. Anpil love, pa gen dòmi. E pou n byen di nou, malgre nou wè dlo a leve maten an, li trè move, men l pa fè okenn dega o nivo de travay lan, paske travay yo gentan byen asire, pa gen anyen ki fèt. Madame Marie Jean, bonjour. Francky mon premier, bonjour. Bonjour, bonjour Francky. E kòman ou ye? Kòman sante a ye? Ban m fè yon ti pataj. M ap fè yon ti pataj tou mwen menm. Menm jan ke n ap pataje pou mwen, apre sa pou nou lage. E avan ke n ale pi lwen, ann pataje. M ap fè yon ti pataj nan lòt telefòn tou, pou plis zanmi ka wè travay lan. Nou menm ki la, m ap vini, m ap vini. Don Gefa, anpil dlo, wi, anpil dlo, men travay lan, e travay lan pa gen anyen. Wè li? Wè li, travay la pa gen anyen. E travay la k ap vanse, e tout aranjman ap fèt. Menm si w wè l gen ti dlo odedan, men pa gen okenn dega. Pa gen okenn dega depi motè a vini, yo rale dlo a, tout bagay ap reprann li ankò. Hola, hola Ma Raphaël, bonjour. Depi Repiblik Dominikèn nan. Mwen salye w zanmi, zanmi ki Repiblik Dominikèn nan. Anpil dlo ki pral Repiblik Dominikèn la, w ap gade la. Wè, anpil dlo ki pral Sendomeng la. Dlo ap file, file. Pral nan dada Abibi. Abibi renmen dlo. Abibi men dlo, dlo a pral jenou. Dakò, Don Gefa Noël. Dakò, dakò, madam Marie Jean, dakò, madam Marie Jean ki di nou fè prekosyon. Dlo a fò, wi, dlo a fò, men n ap fè prekosyon, nou p ap ale fò. E m ap fin fè yon ti pataj, William Lundi, mwen salye w zanmi, m ap fin fè yon ti pataj epi pou m lage a 100 000 alè kòm dabitid, pou m lage, pou mwen kontinye fè nou viv travay la. M ap fè yon ti pataj nan yon lòt telefòn, nou menm tou ede mwen pataje, fè live lan monte, ba li dlo. Timoun awoze l, vide dlo sou li, lage l nan plizyè gwoup, lage l sou WhatsApp, lage l nan tout gwoup. Di zanmi yo, fè djòlè pou peyi w tou. Di malgre tout lapli, mwen, se premye fwa lapli pran m nan zòn sa. Di malgre tout lapli, anyen pa fèt. Wi madam Stacha, Bibi renmen dlo, li kriye pou dlo. E tout dlo a k ap pase a, nou poko bezwen l kounye a. Lè n fin aranje nou nèt, n ap pran nan dlo a. Fènan Fils Dumes, frè m mwen wi depi Okay m ap ba w love la. Merci Don Gefa. Ok, mwen salye tout moun Fòlibète, tout moun Nòdès, Nòdwès, tout moun Okap. E zanmi Milo yo, mwen salye nou, zanmi ki ap swiv nou. Nesly Philor, mwen salye zanmi m, zanmi ki ap swiv nou tripibabò nan mond lan, nou salye nou. E gen zanmi ki Ikrèn, zanmi ki Larisi yo, zanmi ki Etazini yo, nan kat kwen nan Etazini, e Massachusetts, e New Jersey, Texas, etc. Mwen salye nou, mwen salye nou, m ap fin fè yon ti pataj. Epi pou mwen kontinye moutre nou travay lan, e malgre lapli nou pa pè. Yè pou m byen di lapli an pran m la, m pase yon mizè yè swa pou mwen ale. Bonjour Bonas Félix, bonjour Madame Marie Nilda Lafortune. Mwen salye w. Anpil dlo, anpil dlo, men pa gen kanpe. Pa gen kanpe, pa gen kanpe. E mesye Roland Saint-Lys, mwen gen lontan mwen pa tande w, mesye Roland, mesye Roland, kòman w ye? Shmi Obeyi, bon bagay frè m, Bondye beni w. Mèsi anpil, Bondye beni w tou. E mesye Roland, mwen salye w mesye Roland. Bonjou mesye Jean Alix Jean Simon, bonjou Ayiti, bonjou, bonjou tout moun ki aletranje yo, bonjou a chak zanmi ki kote w ye a, mwen salye w. Badas Felix depi Florida nan kay la. Mwen salye tout moun Florida, espesyalman mesye ou madam Bona Felix. Ok, men rivyè la. E kòm dabitid, nou konn wè dlo a ki vrèman ba jodi a, apre tout lapli an, dlo a vrèman moute. Diabibi pran tout dlo a pou kont li. Ok, Chalmay Petit. Wi, pou kounye a nou ba l pran dlo a, pou kounye a nou ba l dlo a, men nan jou k ap vini yo, nou pral pataje l. Dakò, madam Bona Felix, depi Florida, vous êtes saluée, chère madame. Wi, Don Gefa, wi, mwen panse bòs yo ap vini, bon, pou m byen di, e bòs yo pral fini avèk bout gabyon sa, bout gabyon sa pral fini, tout bòs yo gentan kòmanse e mete kas nan tèt yo, yo kòmanse prepare yo pou yo travay. Bonjou madam Cathy Pétion, mwen te gentan di w li, malerezman w potko vini. Mwen salye w ankò yn fwa madam Cathy Pétion. Rele Fanfilove pou mwen, rele mon premye, rele mesye Bergomi, di yo nou rantre, nou rantre, nou la, malgre tou, malgre lapli, eksetera. Men nou pap chome, nou wè dlo a k ap desann avèk gran pa, e m pap tèlman avanse bò kote l paske tè a bimen, tè sa s on tè ki bimen anpil, mwen pap tèlman avanse bò kote l. Dakò madam Cathy Pétion. Madam Roselle Joseph, KPK. Bonjour mesye James Celize. M salye tout moun Kenya yo. Oh, m kwè se nan fevriye la, nan mwa fevriye a la, e Kenya, e sòlda kenyen yo, y ap vin an Ayiti pou kontinye bay sekirite pou pwoblèm wi. M salye tout moun ki Kenya. Oh, Ayisyen tout kote, Letènèl. Mwen salye Francky mon premye. Ah, Francky mon premye di l gentan la. Chalmay Petit di, di pou yo veye dlo a wi pou l pa pete sou yo. Ok, ok. Dlo a l ap difisil pou pete. Sof ke l ap souse, men w ap wè sa yo te separe dlo a la. Dlo a separe nan espas sa. L ap difisil pou l ta souse e pou l ta chavire. Si sèlman si l ta byen moute, byen moute pou l ta chavire, pou l pran espas sa. W ap gade anba, anba, petèt se akoz dlo a ki moute a, e nou wè kote gen travay lan, gen dlo. Men li pa andomaje anyen, pa gen anyen ki domaje. Dayè, dlo sa w wè a, li gentan pase nan tèt kanal la, l desann, o la la, madam Cathy Pétion gentan lage etwal pou mwen. Mèsi chè madam Cathy Pétion ki gentan lage etwal pou mwen. E Kazo ti gadyen de Benwa. Mwen salye w zanmi m. Non, non, e masak, m pa kwè masak ap bay pwoblèm fason ke li ye a la, fason ke dlo ap desann nan. Jis e sèl motè a n bezwen, nou bezwen motè a ki pou lage dlo a. Ah, madam Bona k ap swiv nou Florida, li di, m ap vin vizite kanal la, mwen se moun Kapoti, KPK, li ye. Dakò madam, dakò madam Bona, bèl madam Bona Felix. Mesye James Celis di nou, vizite mwen al nan peyi Kenya. Ok, ok, se vizite l al vizite mwen al vizite. Ok, ok, vizite l al vizite peyi Kenya. Ebyen tou gade èske w wè Kenyen yo ka ba nou bon sekirite nan peyi a? Èske yo ka konbat avèk gang ki vin ravaje nan peyi a pou nou? Baya Doristil, mwen salye w zanmi m, mèsi dèske ou anba live lan. Mèsi a chak zanmi, mwen kontan paske nou leve an byen. Mwen kontan paske nou leve an byen san malè aksidan, anyen mal pa rive nou. E nou kontan ankò yn fwa. Mèsi Luckson Estilien depi Gonayiv, mwen salye tout moun, yes. M salye tout moun Gonayiv yo, tout moun Enri, tout moun Enri, mwen salye nou tout moun nan site lendepandans lan, mwen salye nou. Bonjou madam Aline Aimé, bonjour chère madame, mèsi ou menm tou Bondye beni w. Marconel Georges depi Brezil, bon travay, mèsi mon frère, mèsi dèske ou branche, mèsi dèske w ap pataje pou nou, mèsi dèske ou anba live lan, ou pa rete san fè anyen, ou kòmante, sa fè nou plezi a chak fwa yon zanmi kòmante, sa fè n plezi. Deja ane 2023 prèske rive nan bout li, nou a Bonjou, bonjou. E Rolgens Devilis, Walgens Devilis, mwen salye w zanmi m, bon travay. Ah, ban, ok, mesye James di, yo gen anpil bandi lakay yo. Malerezman, se yo ki pral ba nou sekirite, se yo n ap negosye avè. Dayè yo gentan mande pou nou mete 30 milyon la pou yo. Ouf, gade Ayiti, Ayiti, Ayiti tounen dèyè. Ok, mwen kontan avèk tout moun k ap swiv nou, Dèlma, Petyonvil, tout moun Laplèn yo, swa Kwadèboukè, swa Borepo, swa Kanaran, Jerizalèm, eksetera. Mwen salye nou, mwen salye tout moun Wozanbè, tout moun Ti Plas Kazo, Jeral Batay, chofè moto, chofè machin, kamyonèt Dèlma 33 yo. Mwen salye nou ti mesye, kòman nou ye? Bon travay, merci beaucoup. Junior Fano, bon travay frè, mwen te anvi wè masak nan moman an depi Sen Michèl de Latalay. Mwen salye tout moun Sen Michèl de Latalay yo, spesyalman Junior Fano, salutations à toi mon frère Alcenio Israël, mwen salye w KPK pa gen kanpe. E Bena ou di bon yo pa ka mete sekirite an kenya. Bon yo pa ka met sekirite lakay yo vre bon ou konnen. Oblije. Mesye Jean wi lèm Germain kilè yap vini avèk ponp la zanmim. Bon mwen pa enfòme de kilè yap vin avèl sof ke yap fè mannèv pou yo vin rale dlo a epi pou travay la kontinye. Dakò madam Aline. Alcenio Israël voye on ekip kana vin benyen nan dlo a. Claude Jérôme mwen salye w mesye. Se KPK. Faustin Jean di frè m kòman nèg ye? Bon travay zanmi m depi Espay. Mwen salye tout moun Espay yo spesyalman mesye Faustin Jean. Oh mesye Faustin m gen lontan m pa tande w. Mibelle Stevenson, KPK pa gen jwèt. Siva Etienne, bonjour pou bon travay sa w ap fè a depi Chili. M salye tout moun Chili yo. Mèsi paske nou konprann travay la. Medialson Théogène, KPK pa gen kanpe. William Lundi di bon travay jodi a tout moun wè ki kalite travay nou genyen se gwo travay. Wi se pa jwèt se gwo travay n ap kontinye travay. Se travay nou konn travay. Mesye Merès Jean Louis di, se pa de ti kenyen ki pital fèt an Ayiti. Sida etc. Bon, m panse medam yo dwe konprann epi pran tèt yo. Anthony Lucien di, bon travay frè m Tomasik salye. M salye tout moun Tomasik yo. Tout moun Tomasik, mwen salye nou. Tout moun Pèleren. Tout moun sa yo mwen salye nou etc. E ok mesye James dim mwen gen pou mwen vizite kanal wanament la 22 desanm 2023 oh 22 desanm pa tèlman lwen non nan jou yo la jodi a 20 e demen jedi 21 oh vandredi dakò mesye James nap tann ou. Jean Willem Germain di yap travay jodi a wi wi m panse ke yap travay paske bòs yo gentan dim yap prepare e yap prepare e yap travay jodi a yap travay jodi a banm fon ti kout kamera bò kote si nap ka wè yo wap wè yo tout se prepare yap prepare yo wè yo kanpe avèk kas yo yap met yon ti bagay nan vant lan anvan yo al kontinye travay Michel Ridley fèm wè tèt la please oulala fòm fèl wè tèt kanal la please. Ok, jan w ap gade la, e madam, e o mesye Whitley. Gen anpil dlo, e gen anpil dlo. M ap eseye gade si m ka fè w wè tèt la, men gen anpil dlo. E fanm Leyogàn, zanmi pa nou, kòman w ye? Mesye Polòm Alcéis, mwen se moun Sèka Lasous, mwen salye w. Mwen salye tout moun Sèka Lasous yo, espesyalman ou menm mesye Alcéis. Dielin Torib di kisa la. KPK depi Savann Long. Mwen salye tout moun Savann Long yo. Dakò mesye Jean Willem Germain, pa gen pwoblèm. Junior Moïse, bon travay merci. Richardson Joseph, merci beaucoup. Mwen anfòm fanm Leogane, mwen anfòm e ou menm? Ok li la. Dielin. Dakò zanmi m. Ok banm eseye gade zanmi an di m eske m ka moutre l tèt kanal la. E ou konnen tè a bimen m ap fè yon ti avanse m pap tèlman ale fò non. E m ap fè yon ti pase. M ap fè yon ti pase pou mwen al moutre w li. E dlo a ki vrèman k ap desann pou l al Repiblik Dominikèn. Lè l rive, Abibi a fè sa l konnen avè l. Wi, wi, mesye Faustin, se rivyè lan ki dèyè m nan. Men ni, sa se rivyè lan. Se nan rivyè sa nou pral pran yon bout ladann nan. Se li menm nan. Ok, mesye Jonathan di m l ap vini an janvye pou l wè travay la. Ok, l ap vin ede plante pito. Ok, gen moun se nan kanal la yo envesti, gen moun se lè dlo a vini l ap vin envesti nan travay moun yo. Bonjou mesye, e mesye ou madam Edouard Bien-Aimé, mwen salye w. Ok, zanmi m se pou m ap vanse, ou te di m pou m te moutre w tèt la, silteplè. M ap avanse pou m al moutre w tèt kanal la. Mèsi a chak zanmi k ap pataje yo. Mèsi, kontinye pataje, kontinye pataje. E mwen salye tout moun ki anba live lan, madam Cathy Pétion ki sot lage etwal anba live lan pou mwen, mwen salye la mesye Jean Simon, Jean Simon, mwen salye w. E se mesye Jean Simon ki fè bèl ti piblisite pou nou, etc. Mwen salye w. Olguin Beauboin, mwen salye w. Ok, li di m l ap swiv nou Florida, Miami. Mwen salye tout moun Florida yo. Mwen salye nou alawonnbadè. Mwen salye tout moun Florida, etc. Ok, men ni zanmi m, zanmi ki t ap mande pou m moutre l tèt kanal la. W ap wè dlo yo, dlo a gentan ap desann nan kanal la. Jan n ap swiv la, w ap wè dlo a, l ap desann nan kanal la. M pa konnen lè l rive anba nèt, e si l ap jwenn. Paske moun yo te kòmanse fè ti kanal segondè yo, m pa konnen lè l rive anba ki dega l ap fè. Men dlo a kòmanse desann. Salutations à toi monsieur Eddy Bateau. Pa gen pwoblèm, mesye ou madam Michel Woodly. Se yon plezi pou nou montre w sa ke w anvi wè a. E mesye Frédéric Thermidor di, bon travay Radio Télévision Ribambelle depi Etazini. Mèsi mesye Fredlin Thermidor, mwen kontan dèske ou anba live la. Mèsi pou felisitasyon an, etc. Mesye Mackenson Raymond di, bon travay zanmi, mwen branche depi Kwadèbosal. Oh, Kwadèbosal, m salye tout moun Kwadèbosal, tout ti machann nan Kwadèbosal yo, tout ti machann, etc. Nan mache chabon an, etc. Mwen salye nou tout. Malerezman, bandi fè nou pa ka viv anba, men yon jou la jou. Mesye Lafalaise, mesye Lafalaise, Jean Yves Lafalaise, KPK. Mesye Lafalaise, depi Lafrans, si m pa twonpe m, mwen kwè, depi Lafrans. Mwen salye mesye Lafalaise, pitit li, Lafalaise, etc. M salye tout fanmi an nèt. Bonjou, bonjou, mesye Lafalaise. Mesye Jonal Léas, depi New York, mwen salye w, mesye Jonal. Mesye Fanfilove, KPK. Mesye Fanfilove, mwen salye w. Madam Stacha la, ou gen lè l fè yon ti desann, Madam Stacha te la talè a. E mesye Fanfilove vini, l ap rele tout moun. Ah, ok, ok, Georgia, wi, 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 se Georgia, m bliye. Ah, mesye Lafalaise, m te di w ekri m, malerezman ou pa t ekri m. M te di w ou mèt te ekri m, m t ap mete w an kontak avèk administrasyon radyo a. M te di w ekri m, m t ap mete w pou piblisite a ka fèt pi byen, m te di w ekri m, m ap mete w an kontak avèk administrasyon radyo a, e pou piblisite a ka fèt pi byen, pou tout moun anvayi sou ou, Georgia. Bonjou Julio Prosper, ki di m bonjou frero, Provo m ap tande yo di moun yo plante mayi. Ah wi, y ap plante, y ap plante. Bon se dlo a, efektivman dlo a yo pran l, se pou sa yo pran l. Davilma Lova, wi wi mesye Fanfilove mwen poko wè l. Fredlin Jean, mwen salye w. Ok, jan n ap gade la, n ap wè dlo a, l ap rantre. Sètadi, nan espas sa, non sèlman avan dlo a te toujou konn souse pa rapò avèk e se wout rivyè lan, se te pa rapò avèk motè yo ki te konn rale dlo a. Motè sa a, li an pàn, te gen lòt 2 ti motè ki t ap rale dlo a jete. Mwen poko wè yo mete yo, te ka etire yo jis pou evite e dlo tonbe ladan yo, men m panse talè y ap vin avè yo pou yo rale dlo a pi rapid. Mesye Widney Dorsainville di Wendy Elastic. Ah Wendy Elastic branche RTVR respè. Ann vanse se KPK, dakò, dakò Wedney, dakò Wedney, mwen kontan dèske ou anba live lan. E mesye Bien Aimé Robens, bon travay frè m, n ap swiv ou depi Lakay vwazen Abibi. Dakò zanmi, mwen salye tout moun lakay vwazen ki Abibi yo. Lakay Abibi yo, anpil pridans zanmi m. E paske gen dlo. Mesye Wadly Maxena di bonswa frè m, kijan w ye? Bonswa mesye Wadly Maxena, mwen anfòm. Èske rivyè a desann ou se dlo ki souse silvouplè? M ap swiv ou depi Florida. M salye tout moun Florida yo, espesyalman ou menm mesye Wadly Maxena. Dondy Doudi Doudi di KPK depi Meyak. Oh, m pa konn zòn sa non, Meyak. Mwen salye tout moun Meyak yo. Ok, pou m reponn kesyon mesye Wadly an, e dlo sa se souse l souse pa rapò avèk rivyè lan ki moute, dlo sa se souse, li souse, men te toujou konn gen dlo nan espas sa. Li pa t konn tout sa. Ou konn lapli an depi depi samdi, non, depi lendi swa l ap tonbe, e jiska yè maten an la l t ap tonbe, li kanpe kounye a. E sa k fè w wè gen tout dlo sa yo. Ah, mesye Frantz Séraphin ki di li rantre. Mwen salye w mesye Frantz Séraphin. E ankò yn fwa mwen salye w malgre nou pa la depi m moute live mwen toujou salye nou paske se zanmi de kè. Ok. Wi, rivyè lan moute jan ke mwen t ap di an e Rodney, men li pa fè dega nan espas sa. Tout dlo sa w wè la, se vre li souse nan espas sa, men se pa dega li fè. Pa gen okenn dega, travay lan anba sa fè yo la, tout bagay anfòm, pa gen anyen ki kraze. Men pa dèyè, dlo a vini. Nathan Seide Lesage tout tan KPK pa gen pwoblèm. E Fredlin Jean rèd wi frèm depi Miami. M salye tout moun Miami yo nèt. M salye tout moun Miami yo nèt. Marckens Maxin Faustin bon travay zanmi pam. KPK pa gen pwoblèm. Fenelus Fadner bonjou map swiv ou depi Gonayiv. Tout moun Gonayiv yo mwen salye m gen anpil moun Gonayiv anba live lan la. Ok depi Brezil Nathan depi Brezil mwen salye w mesye Frantz Séraphin di mwen rate live lan plizyè fwa ah wi ou konnen gèlè w pat gen tan mesye Frantz Séraphin gèlè w pat gen tan m konnen depi w te gen tan ou tap la mesye Geralde Morisset merci beaucoup Dieullin Torib di mèsi pou bon travay wap fè zanmi m ou toujou pran swen pou fè nou wè tout sa kap pase sou kanal la felisitasyon merci Dieullin Torib se yon plèzi pou nou fè sa paske w paka la e nou menm ki an Ayiti nou dwe fè w viv travay la jan li ye a e merci madam Marie Jean oh madam Marie Jean wè madam Marie Jean genlè al aprann voye etwal jis pou nou oh de tou kè madam Marie Jean merci pou etwal ke w lage pou nou an merci madam Marie Jean. Merci beaucoup merci pou etwal lan merci beaucoup pou tout. Baslin François di bèl travay sòlda kpk rèd depi Florida merci mesye Baslin François depi Florida mwen salye w merci madam Marie Jean ki lage etwal pou nou Javid Azami ki di bèl travay kòman ou ye mwen anfòm ak Jezi e bò kote w kòman ou ye merci madam Katy. E Katy Petion merci avèw madam e Oh gen yon foto m sonje madam madam Ulysse se pa madam Ulysse non gen yon madam ki la m sonje e foto a men m pa sonje non l Mesye Fanfelove ki rèd rèd anba live lan mwen salye w ankò yn fwa mesye Fanfelove. Javida Azami ok Madam Rita Maxena di bonjou mon frère kijan ou ye mwen anfòm madam Rita e ou menm kòman ou ye bon travay fròm map swiv ou depi Florida mwen renmen sa anpil merci madam Rita Maxena merci mwen salye tout moun Florida yo spesyalman ou menm cher fils Yvandier respè wi frèm merci beaucoup Anderson Joseph Depi Boston m salye w zanmi m. Alfred Jean Maxo di felisitasyon freo map swiv ou depi chili. M salye tout moun chili yo. Jan ke m te di an bòs yo bòs yo la m pa konnen si se motè yo yap tann anvan vini pou yo ka rale dlo. Mesye Faustin Jean di ribanbèl ranje fè sa yon moun sou Olalalala sote man. Ok, ban m reli mesaj lan. Mesye Faustin Jean di, Ribanbèl, ranje fè sa a, se yon mi de soutènman oubyen se gabyon yo met ladan l? Ranje fè, ranje fè. Èske se nan mitan kanal la? Èske se la mesye Jean Faustin? Èske se la? Èske se la mesye Jean Faustin? Ah wi, wi mesye Gilles Chelo, n ap fè pridans, n ap fè pridans, pa gen pwoblèm. Fanel Casimir, bon travay freo, m ap swiv ou depi Fò Libète. M salye tout moun Fò Libète. Oh, Fò Libète pa tèlman lwen avèk kote mwen ye a non. M salye tout moun Fò Libète yo. Paske lòtrejou mwen t al nan dezyèm kanal la, nan zòn Malfeti, e se nan zòn Fò Libète li ye. Ok, e mesye Faustin Jean, si se espas sa, se yon ranje fè li ye. Ranje fè sa, se yon semi baraj li ye. W ap wè jan li ye a la, w ap wè anvan dlo a travèse, w ap wè l rantre nan pano an anvan. Sètadi l ap tankou yon kivèt, fòk li plen pati pano an anvan ke li deplase l al yon lòt kote. Mesye Marco Dorant, bonjou. Mwen anfòm e ou menm? Ok, mesye Faustin m gentan reponn ou. Wi, wi, ranje fè sa, se yon ranje fè li ye. Se yon ranje fè. Se kòmsi se yon semi baraj li ye. Anvan dlo a travèse pou l al lòt kote, fòk li plen pati pa nou an. Madam Ilis, mwen salye w. M pa konn si se madam Ilis. M kwè se yon lòt madam Mari. Malerezman li pa ekri. Swa madam Mari e. Oh la la, m wè foto a m pa sonje non an. Dakò mesye Faustin, se yon plezi. M ap raple nou, mesye Faustin ap swiv nou depi Espay. Ok, mèsi a chak zanmi ki anba live lan, mèsi a chak zanmi ki kontinye pataje, mèsi avèk chak zanmi ki voye etwal pou nou, kontinye k ap kontinye voye etwal. Mwen salye mesye Frantz Séraphin, mesye Fanfilove, madam Stacha, madam Marie Jean, madam Cathy Petion etc. Madam Chantal Gena kòman w ye cheri? Mwen anfòm madam Chantal e ou menm? Wi mwen gen yon pwoblèm ak kat kredi m nan rezoud kounya. Ah dakò madam Marie. Madam Marie di m li te konn kijan pou yo voye etwal men li te gen yon pwoblèm avèk kat de kredi l lan, Bondye fè sa rezoud. Imedyatman sa rezoud, m kwè se avè m li premye eseye, se mwen menm li premye beni avèk etwal pou maten an. Merci chère madame Marie, notre athlète. Bonjour monsieur, bon, se Gary m ekri pou li, li di m se Mesye Cano Gachette, m pa konnen si se pa bon non l non, men se Gary mwen wè, se Gary m wè Cano Gachette, m pa konn si se bon non l etc. Men lè m t ap anrejistre l se Gary mwen wè. Frendlin Jean mwen salye w zanmi m. Francisca Saint Fleur KPK zanmi m pa gen pwoblèm. Anthony Michel bonjou zanmi m sa fè m plezi anpil pou m swiv ou depi Florida super travay merci beaucoup mesye Anthony Michel mwen kontan sa. Dakò madam Chantal depi w byen mwen byen tou. Ah mwen kontan madam Chantal. Ban m wè si m ka avanse pi pre ban m wè si m ka avanse pi pre kanal la. Ah, penal kanal la bon. Ah, merci mesye Frantz Séraphin ki parèt. Bon, li di m li se lòm etwal la. Sa di, depi w wè l parèt la, m pral plen etwal. Depi w wè l parèt la, se lòm etwal mwen li ye, se li menm mesye Jean Alix. E madam Katy, madam Marie Jean ki rezoud pwoblèm nan. E madam Marie Jean menm son lòt bagay, mesye Francky Love depi youn anba live lan, madam Stacha depi youn anba live lan wap wè youn ap rele lòt. Madam Ketty Lubin, KPK pa gen pwoblèm. Kency Fils-Aimé, Jimmy Jean mwen salye w KPK, Wally Mibel KPK, Fredlin Jean KPK, Mesye Ronaldy Cherizardi KPK, Mesye Wi wi se lapli ki tonbe mesye Cano Gachette se lapli ki tonbe Wi m pa bliye w non mesye Lafalèz oh m potko fin site non m potko fin site non Mesye Lafalèz m pa bliye w toujou voye etwal pou nou e depi nou anba live lan toujou voye etwal m pa bliye w anpil zanmi e zanmi yo anpil gen Eliezer Sen Sovè gen mesye Roland Sen Lis mwen pat tande byen lontan maten an m te wè li kòmante m poko wè l ankò non e anpil zanmi ki toujou voye etwal pou nou ti gadyen etc zanmi sa yo toujou voye etwal pou nou madam Katia yo toujou voye etwal pou nou gen anpil non mwen pa kenbe e Obinio depi Sendomeng mwen salye w. Oh la la mesye Frantz Séraphin ap lage ankò mesye Frantz Séraphin Francisca Saint Fleur bon yè yè m te sou yon lòt medya e mesye mesye la Jean Yves Lafalaise t ap fè yon konkou etwal avèk yon lòt zanmi e lòt zanmi an ki te pou mesye Lafalèz. Epi nan kè m m ap di, oh, si mesye Frantz Séraphin te la, m kwè li t ap onfle mesye Jean Yves. Byen ke mesye Jean Yves si l pa gen pou li, non. Mesye Jean Yves di pa gen pou li. M pa konnen, m pa konnen kiyès ki t ap bat. E jiska prezan, mesye Frantz Séraphin an premye pozisyon nan voye etwal, madam Marie Jean an dezyèm e madam Cathy Pétion an twazyèm pozisyon. Ah, dakò, dakò, mesye Frantz Séraphin, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Erol Marie Limage, mwen salye w. Ok. Bon, kounye a mwen nan mitan kanal la. Mwen desann, mwen nan mitan kanal la. E mesye Fanfilove, se KPK. Ah bon, mesye Frantz Séraphin, e mesye Jean Yves Lafalaise, ann fè konkou a ankò. Ann fè konkou ankò si w ka kenbe. E mesye Frantz Séraphin di nou toujou mete yon 30 dola jis pou l ka ankouraje zanmi yo nan pataje etwal avè yo. Pou l ankouraje tout zanmi yo. Oh, mesye Jean Alix, oh la la, de dwèt mesye Jean Alix leve anlè pou l voye etwal pou mwen. Wè, jan m te di an, mesye Jean Alix, mesye Jean Alix parèt, li fè nou wè l avèk etwal. Panel Tida, mwen salye w, mesye Jean Alix. Oh, mesye Jean Alix an premye pozisyon e mesye Frantz Séraphin an dezyèm, madam Marie Jean an twazyèm pozisyon. Oh la la, mesye Frantz, mesye Jean Alix, Jean Simon lage, lage, se lage, lage, li lage, li jiska prezan nan premye pozisyon. E twofe a la, jodi a la, m ap wè kiyès m ap bay twofe a. E m ap raple nou, mesye Jean. N ap raple nou, mesye Jean Simon, li gen yon mobil car wash nan Miami, ou menm ki Fort Adeldal, ou menm ki bezwen pou machin ou lave, san kè sote, e avèk anpil respè, avèk pou satisfè ou menm tou, seramik lakay ou sire, ou pèdi koulè l, yo fè travay sa byen, yo travay de samdi a dimanch, yo travay depi w nan Miami, kenbe nimewo sa m pral ba ou a, depi se Miami ou ye, kenbe nimewo sa, ou mèt rele yo, epi di se radyo televizyon Ribanbèl ki voye w, sa w tande a, y ap ba w yon rabè espesyal. E travay pa w la, yo deja fè travay la avèk bon swen, men travay pa w la ap ankò plis. Se mesye Jean Alix Jean Simon, ou ka rele, ban m wè. Nimewo a nan tèt mwen, mwen m pa Miami m kenbe nimewo a. M pa Miami m kenbe nimewo a. E ou menm zanmi m, poukisa w pa ka kenbe nimewo sa? 2 787 212 50 03. Kenbe nimewo sa. Depi machin ou sal, ou pa gen tan pou al lave l, ou mèt rele yo sèlman, y ap vin lakay ou dirèkteman, y ap vin lave l pou ou, y ap ba w bon sèvis. Mesye Frantz Séraphin di, mesye Jean, li di, mesye Alex, men nou la. Mesye Jean Alex nou la. Mesye Jean Yves Lafalaise, men ni, e de bon jwè m gen la, mesye Jean Yves Lafalaise. Kote w, mesye Jean Yves Lafalaise? Mwen gen de bon jwè la ki se mesye Jean Alix Jean Simon e mesye Frantz Séraphin. Zanmi sa yo, se moun ki konn kite pou yo. W ap di kote w? Ah wi, se reklam mesye Frantz Séraphin e mesye Alex k ap tonbe. Wi, wi. Bonjour Ima Alexis. Bonjour chère madame. Kòman ou ye? Wi, wi, depi w nan Miami, mesye Frantz Séraphin, se reklam mesye Jean Alex Jean Simon, notre supporter. E youn nan zanmi ki toujou la, swa pou l ba nou konsèy. Byen ke m pa gen kontak mesye Frantz Séraphin non. E m pa konnen si l konn ekri avèk ADM nan, men nou pa gen kontak li. Mesye Jean Alex, li toujou ekri nou, just pou l ba nou konsèy. Se kòmsi se yon papa. Li toujou ekri nou, li di nou men kijan pou nou travay, etc. Wi, se youn ede lòt. Wi, mesye Frantz Séraphin, se youn ede lòt, se youn ede lòt. Dayè, mesye Jean Alex fè yon piblisite pou mwen la. Sa w ap tande, w ap pral di, Mackendy, pa kite yo toumante w non. Fè travay la byen. Oh la la. E se a felisite, se lanmou zanmi yo moutre ke yo gen pou nou. Pa egzanp, mesye Frantz Séraphin, depi l vini l lage etwal, li di l toujou kite yon 30 dola pou l voye etwal pou nou. Sa se zanmi ki la pou yo sipòte nou nan yon fason pa yo, e paske yo apresye travay n ap fè a, se konsa tou. Anpil lòt moun mwen ki pa ka voye etwal tou, men yo respekte nou, yo konnen travay n ap fè a, yo toujou ekri nou. E pa egzanp, Maten an mesye Fanfelove ekri m, li di m pandan l ap tande yon istwa de pastè Grégory epi li ekri m, li panse avè m. Ah, sa, se vrèman, se vrèman, se yon fanmi nou ye. Se nou youn ede lòt. Ah, mesye Lafalèz, mesye Lafalèz la, mesye Lafalèz lage etwal, mesye Lafalèz lage etwal. Mesye Lafalèz, m te di w ekri, ekri ADM nan pou m te ka pran bagay piblisite w la pou ou, ou pa janm fè sa. M te di w sa. Ekri ADM nan sou 31 27 98 83. Ou menm tou ki bezwen fè piblisite pou biznis ou, pou lekòl ou, pou magazen w, eksetera. Eskize m, ou mèt rele ADM nan, ou ekri ADM nan sou 31 27 98 83. Bonjour Mesye Patrick Succès. Bonjour Mesye Patrick. Bonjour Modelis Ruben, èske se dlo lapli a ki tonbe konsa? Wi wi se dlo lapli an, non li pa kraze baraj la. Baraj la pa kraze. Dayè ou wè tout fèy yo la, pa gen anyen ki kraze. Pa gen anyen ki kraze. E jan Ducasse di, si yo pa mete rapidite, y ap rankontre pwoblèm. Ok, ok. Wi, wi, si yo pa mete rapidite, fò yo mete sa vre. Bonjou, ah, m te gentan reponn madam Ima Alexis. Mwen te gentan reponn li. Ah, mesye, mesye Jean Alix, Jean Simon di l depi l wè mesye Frantz Séraphin, Lwa voye etwal li moute. Oh la la. Dakò Modelis. Madam Nedia Julien, mwen salye w, madam Julien. Mwen salye w, se KPK li ye, pa gen kanpe, p ap janm gen kanpe depi nou la, n ap fè w viv travay la. E jiskaprezan, m ap raple nou, mesye Jean Alix Jean Simon, li an premye pozisyon, li an tèt. Epi mesye Jean Alix, Epi mesye Frantz Séraphin rèd rèd dèyè l epi madam Marie Jean e tanke fanm nan mitan pou ta ye madam Marie Jean madam Marie Jean bò kote yo mesye Sanderson Marc mwen salye w olala mesye Frantz Séraphin di lwa pran nou li lage etwal pi rèd olala. E ADM nan ki sot ekri m la, ADM di, ey, epa w pa bay mesye Frantz Seraph, e mesye Jean Alix love la? M di AD, m te gentan, m gentan fè sa, se nan wout mwen ye. Ah, se vrèman tris, e madam Jeanline Bazil. Bon, madam Gérald, Géraldine Fanor, mwen salye w chère madame. Jocelyn Marius, Marius, mwen salye w depi California. Mwen salye w zanmi m. Oh mesye, mesye Cano lage etwal pou mwen tou. Mesye Cano, di m non, di m vrè non si se Gary. Mesye Cano Gachette. Èske vrè non an se Cano Gachette osinon se Gary? Paske m kwè ou te ekri m se Gary mwen anrejistre. Mesye Cano ki apèn rantre nan mouvman etwal la ki lage etwal pou mwen. Oh, oh, li voye madam, li voye madam, madam, madam Marie nan kwen. M pa renmen sa non, men li voye madam Marie nan yon kwen pou mwen. Non kite madam Marie, m pa ka wè madam Marie nan, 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 nan top ankò, m pa wè madam Marie nan top la. Pierre Hérode, mwen salye w. Bonjou, bonjou mesye Serge d'Haïti. Bonjou. Depi Miragwàn, mwen salye tout moun Miragwàn. Li di viv Muscadin, rèd rèd, pa gen jwèt. Ah! Mesye Jean Alix di jwèt la bosal paske gen sovaj paske gen gazèt ladan. Ok, jan ke mwen t ap di an, depi w Miami, zanmi ki sot di m li Miami an, l ap swiv ni. Ah, ok, se Cano Gachette. Ah, ok, ok, dakò, mesye Cano. Paske m kwè m anrejistre se Gary m wè k moute, m tou anrejistre Gary a. Pa gen pwoblèm, m ap modifye l. Dakò, mesye Cano Gachette ki rantre nan mouvman lage etwal pou nou. Bonjou, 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 e Reynolds cher fils. Nou anfòm e ou menm? Ineron Clermont hello depi New York. Mwen salye tout moun New York yo, spesyalman mesye Ineron Clervont. Reynolds cher fils di radyo televizyon Ribanbèl pa gen pwoblèm. Televizyon Ribanbèl, televizyon bèl, li bèl, n ap vanse. Enjenyè Ricardo, dayè se fanatik yo ki toujou fè djòlè pou nou. Konprann? Nou la, Enjenyè Ricardo Desarmes Jean Baptiste, mwen salye w baz, good job, KPK li ye. Mwen menm tou mwen salye w mesye enjenyè Ricardo Desarmes, Jean Baptiste, Guerlain Lovinska, Nèg Mankèt, Mankèt. Mwen salye nou. Mwen salye tout moun. E nèg Mankèt. Mankèt, nan ki zòn li ye? Mankèt. Jocelyn, Joslinda Saint Louis, mwen salye w Dada. Mwen salye w, mwen kontan dèske ou anba live la. Merci beaucoup. E BLT 2 KPK one love depi Etazini. M salye tout moun Etazini yo. Mesye Jean Alix, kisa ki gazèt la vle di? Ah! Mwen te anvi di kisa gazèt la vle di, m pa konn kisa gazèt la vle di non. E Ineron Clermont, kisa kanal la manke pou l fini la silvouplè? Ok, sa ki manke, yo poko fin fè, fini avèk E pati sa kote y ap kole yon beton pou dlo a ka rantre nan anndan kanal la, nan anndan bouch sa n ap gade a. E se akoz lapli an ki fè yo poko ka fè l, men m panse yo ap fè l nan jou yo la. Mesye Frantz Séraphin, mwen panse, selon sa yo di, se samdi antèman ap fèt, se samdi yo di antèman ap fèt. Ah gachèt ok ok se pa gazèt mesye Frantz eh mesye Jean Alix tap di se mesye Cano gachèt ah ok ok depi gen gachèt gachèt se bagay yo konn mete nan zam yo m konn di rale gachèt sansib a la gachèt ok eh Cassandra Esperance mwen salye w mwen salye tout moun ki ap swiv nou Jérusalem tout moun Kanaran Tout moun Kriswa, tout moun Dèlma 33, tout moun Dèlma 32, bò radyo televizyon TNH, chofè nou yo, Johnny Paulin depi Jeral. Oh, m salye tout moun Jeral. Kounye a m pral salye moun Jeral yo wi. Moun Jeral yo, nou salye ti chofè moto yo, mesye ti plas kazo yo, mesye karade yo, mesye dam kamyonèt karade yo. Mwen salye nou. E nou wè tanzantan dlo a vin pi plis. Tanzantan m wè dlo a vin pi plis. Dakò, dakò mesye, klèman se yon plezi. Hubert Bellevue, mwen anfòm e ou menm? Jlou de Ultimat nan Fò Tadelda. Oh! Ebyen, tou kenbe nimewo sa. Men zanmi sa ki J J J L L J L Lou depi depi ki bò l di m depi Ultimat well oh West Wellness Wellness and Rehab bon m pa konn si m byen di l nan Fanta Dèldal ok se yon zòn nan nan lò lò Dèldal se nan zòn sa Florida li ye ok ou menm ki nan zòn Florida sa kenbe nimewo sa pa bezwen al fè kè pou al mache pou machin ou al pran pousyè lè w fin lave l, osinon pou al pran liy pou machin ou al lave. Mesye ki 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 Florida e ki Miami an, ou mèt kenbe nimewo sa. Nimewo sa se yon car wash mobil nan Miami, ou mèt rele nan 787 e 212 50 03. Di, ekri Jean Simon Mobile Car Wash. Y ap vin lave machin nan lakay ou pou ou. Seramik ou sire, seramik lan pèdi koulè, seramik lan pa gen tan pou lave l. Oh, yo gen, yo gen, yo gen, yo gen, yo gen aparèy pou yo detekte, lave, lave, lave seramik lan pou ou. Yo gen yon jan yo leve seramik lan. Yo fin lave l epi yo kole l menm jan l te ye ankò zanmi m. Kenbe nimewo sa depi se Miami ou ye ak nan tout zòn yo, kenbe 786 212 787 212 50 03. Ah, mesye enjenyè Ricardo Desarmes, bon ou konnen, ann pa fokis sou sa, ann pa fokis sou sa, gen bagay ki pi enpòtan. Sedley Jerome, KPK depi Ti Rivyè Latibonit, bon m salye tout moun Ti Rivyè Latibonit yo. Tout moun Dezam, Lyankou, tout moun Ti Rivyè, Ti Rivyè bò palè 365 pòt la, kote m te konnen otrefwa. E byen ke yo di m bandi pran zòn sa, m pa konn kòman li ye, mwen gen lontan m pa al Latibonit. E m salye tout moun Gwo Chodyè, tout moun Kafou Lavil, tout moun, oh la la. M te gen anpil zòn m konnen nan Latibonit, malerezman m bliye pifò. Nèg Savyen yo fè m bliye yo. M salye tout moun Savyen. Marco piti kòk la, pitit kòk la. Felisitasyon wi baz, mwen se Marco depi Gonayiv. Bon travay baz. M salye tout moun Gonayiv nèt, tout moun Enre, tout moun nan site endepandans lan. Nou tout salye. Jeanty Honor, bonjou frè m, bon travay KPK depi Sendomeng, Wanament lakay yanm, pa gen pwoblèm. Milèsan, Jilme mwen anfòm e ou menm, e madam Ket, oh, madam Ketlèn nou pa byen avè w. Wè la m fon ti kanpe. Madam Ketlèn mwen gen nenpòt prèske yon mwa la m pa tande w madam Ketlèn. Madam Ketlèn Plezimon, nou gen lontan n pa tande w. Di nou kibò w te ye, kisa w t ap fè, kisa w te genyen, sa k fè nou pa byen, nou pa t janm tande w. Pa egzanp, lòtrejou m pa t tande madam Lamour, Claudia Lamour, li di m sa l te genyen. E ou menm kisa w te genyen madam Ketlèn? Èske se yon pwoblèm ki fè w pa t prezan? Sonson Louis, bon travay depi Léogâne. Merci beaucoup zanmi m. Bonjour, bonjour Léogâne, Sonson mwen salye w. Mesye Yphen Steven di, jounalis bon travay frè pa m, bravo. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Banm pa tèlman rete la, banm al eseye moutre nou rivyè lan, paske rivyè lan li moute. Jan konn di rivyè lan desann. Non renmen sa li poko ranje men m panse yap vin avèl jodi yon swa yap vin avèk 2 lòt yap vin avèk 2 lòt e sinon ooh lala genlè m genlè m mete 7 87 7 86 wi m tap di nan nimewo a olala olala e nan nimewo depi se Miami w ye ou bezwen pou machin ou lave ou pa bezwen deplase ou pa gen tan ou antre ta etc ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm annik. Kenbe nimewo sa, depi se Fort Lauderdale ou ye, ou nan zòn Miami etc nan zòn ou ye a, ou mèt kenbe nimewo sa. Se Jean Simon Car Wash Mobile. Ou mèt kenbe nimewo sa, 786 212 50 03 epi y ap vin lave machin nan lakay ou. Ou menm tou, seramik lan sal, ou pèdi koulè a. Seramik lan te blan, lè w gade ou pa konn ki koulè l ye. Swa l vin krèm osinon l pèdi koulè, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, yo gen aparèy, depi yo annik lage sa yo lave l lan sou li epi yo cheche l pou ou, sa w tande a, seramik ou bèl. Ou menm ki pral chanje kay la, ou bezwen pou kay la vin pi bèl pou ane 2024 sa ka rantre pi bèl avèk anpil bèl sipriz pou ou, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, fòk ou lave kay la, fòk ou lave seramik lan. Ou gen gwo apateman sa medam mesye ou pa janm lavel ou pa gen tan ni ke ou pase yon ti twal mouye mete bagay yo deyò fin met bagay yo deyò epi konpoze nimewo sa 786 212 50 03 epi sa w tande a yap debake avèk tout machin yo tout aparèy yo yo vin lave kay la pou yo fèl clean epi si w di se radyo televizyon rimanbèl ki voye w tou sa w tande a wap gen yon bagay espesyal. Bonjou mesye Jean Yvio Jean Felix bonjou depi Paris mwen salye w cher mesye depi Jean depi Paris se mesye Jean Yvio Jean Felix mwen salye w Jean Raymond Castor di bonswa frero bonswa tout le monde bonswa mesye Jean Raymond Castor. Ah Mesye, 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 mesye Jean Alix, mesye Jean Alix m kwè w anba live lan, mesye Frantz Séraphin, etwale parèy ou, li di fòk ou ouvè youn nan Miami tou, nan New York tou, Long Island, fò w ouvè youn nan zòn sa, fòk ou al ouvè yon biznis nan zòn sa tou, paske dèfwa l pa gen tan pou machin nan lave. Enhen. Dèfwa fò w ouvri youn nan New York tou mesye Jean Alix Jean Simon. M pa konnen mesye Jean Alix Jean Simon. E zanmi yo mande fòk ou ouvè youn nan New York tou. Miles, èske gen manèv k ap fèt pou yo kap. Wi, wi, gen manèv k ap fèt. Se sa k fè mwen la. Gen manèv k ap fèt pou yo travay. W ap wè bòs yo, bon, ban m fè yon ti sòti. E paske se. Se radyo tele n ap fè, si m ka di yon bagay fòk mwen ka al pwouve li. Bòs yo devan, y ap prepare yo. Jean Raymond Castro depi la metropole. Mwen salye w zanmi m. Jocelyn Marie Ruiz di pa gen travay pou maten an frero di m non kòman sa ye. Ap gen travay, ap gen travay, se manèv k ap fèt pou yo rale dlo a. W ap wè dlo yo, li souse tout ti kwen sa yo. Wè jan dlo a ap desann? Sètadi tout nan tou wòch yo, dlo a souse. Pa bliye se nan wout dlo a nou ye la. Ah wi mesye Jean Yves yo, Jean Felix y ap fè mannèv pou yo travay. Bonjou Vilton, bonjou Vilton. Don Fleurinord, bonjou m ap swiv ou depi New York. M salye tout moun New York yo. Spesyalman ou menm. Mesye Marc Petit Coq la di, KPK n ap vanse pou chanjman Ayiti pa yon. Ti peyi, pa gen pwoblèm. Bolte Lorenzy, kote enjenyè yo? Enjenyè yo la. E François Jimmy di viv Ayiti, pa gen pwoblèm. Ah, zanmi, zanmi ki Oh, ok, ok, l ta renmen sipòte nou. Ok, ban m ba w kontak la JL, JJL, Joly depi Lauderdale. Pa konn si m byen di l non. Depi nan Florida, li branche, li di l ta renmen sipòte nou kijan l kapab. Ok, ban m ba w kontak ADM nan, mesye JJL, mesye ou madam JJL. Ou mèt ekri ADM nan, ADM radyo a sou 31 27 98 83. L ap rantre an kontak avè w, se ADM radyo a. 31 27 98 83. 31 27 98 83. Merci d'avance mesye ou madam JJL JJLou depi Florida. L ap ede nou, l ap ede n avanse. Ou mèt ekri ADM nan, merci d'avance. Ou mèt ekri ADM nan. Bertho Lorenzi, kote enjenyè? Ok, m te reponn sa deja. Ok, zanmi an di m ban m bwè anndan basen an freo. Jocelyn, M pa m pap ka rive nèt. Ou konnen gen dlo m pap ka moutre w li nèt. Men ni. Olala, mesye Frantz Séraphin sot lage etwal li di, Jean Alix mwen te gen pran non nèg etwal la ou menm ou se nèg wòkèt etwal la. E mesye Kano Gachèt di, ponp lan an pàn frè m. Wi wi, ponp lan an pàn, m kwè y ap ranje l. Y ap ranje l li nan mòd pou yo y ap ranje l, y ap ranje li nan moman. E ponp la ap ranje depi yè yo kòmanse ranje l m pa konnen. Ou konn dèfwa se bagay materyèl e se bagay elektwonik yo ye, dèfwa lè w pa vanse yo bay pwoblèm. Men y ap fè tout mwayen pou travay la vanse paske yo te yo yo detèmine avan 24 pou yo fin travay la. Jan w wè travay lan ye la, gen anpil zanmi ki pa konprann travay la, ki toujou di dat travay sa ap fèt li poko fini. Men gen anpil preparasyon k ap fèt. Tout sa yo konnen nèt wi yo fè. Pou travay la fini. Mwen m sou plas, mwen wè, gen moun ki pa ka vini vre, ki di travay la ta dwe fini. Men yo fè tout sa yo konnen pou travay la fini rapid. Renmen sa di, jounalis ki pi janti sou kanal la. Gen lòt toujou mesye renmen sa, gen lòt toujou, e pa sèl mwen menm non. Moun tout moun epi baw di mwen salye w depi Ayiti. Mwen salye tout moun, mwen salye w tou mesye tout moun tout moun. Di moun New York yo pou mwen silvouplè gen yon restoran ayisyen nan Albany koloni Agio Caribbean Restaurant 18 Wharf ok mwen panse tout moun ki anba live lan yo wè yo wè yo pral vizite restoran lan dayè depi se Rimanbèl ou Ou anba live li m panse tout zanmi yo ap pral baw love lan jan ke yap banm love lan m panse yo pral ba oul yap vizite restoran lan zanmi m pa gen pwoblèm. Ay de moun etwal kap pale la se mesye Frantz Séraphin e mesye Jean Alix Jean Simon. Non pa bezwen strese zanmi m moun yo ap travay bon janm te di an banm al moute anlè a pou m al moutre nou bòs yo ki ap tann. Oh zanmi sa di m pou m al wè al ba l wè anndan kanal la. Zanmi m men kijan kanal la ye ou di pou m al ba w wè anndan kanal la. Ou mechan wi. Madam Merita Ulysse, bonjour madam Merita Ulysse. Mwen gen kèk jou mwen pa tande w madam, kòman ou ye? Kanal la pap kanpe Linton François, kanal la pap kanpe. Men m fè tout sa m konnen Jocelyn pou mwen moutre w men m pap ka ale paske gen anpil dlo atè a wè jan w wè l la. Lovena Joseph kòman w ye? Mwen anfòm e ou menm kòman w ye? Anrejistre kanal la pou yo mete. Dakò, dakò Miles, dakò. Ah, mwen kontan sa madam Merita Ulysse. Depi ou byen, mwen menm tou, mwen byen. Depi ou byen, mwen byen tou. Ok, e jan ke mwen te di an, bòs yo la, genlè bòs yo nou poko wè. E sak fè nou nou pa alèz. Banm al gade. Fredner Anatole, mwen salye w. Banm eseye fon ti moute anlè. pou m al gade, pou m al moutre nou bòs yo. E w ap wè sa, se maten an yo mete yo. Maten an yo mete pati sa yo. Ban m eseye al anlè pou mwen al moutre nou. Salut, mesye Balo Senbert, mwen salye w. Dakò, mesye Jean Alex. Mesye Jean Alex di, e, jan ki jan di, e, reklam fò etwal en etwalèz. Pa gen pwoblèm, ou menm ki gen yon, ki Miami, ou menm ki nan Fort Lauderdale, ou menm ki Florida, etc., nan zòn ki avwazine yo, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm si machin ou sal, pou di ke ou pa gen tan pou machin nan lave, ou mèt rele Mobile Car Wash, Jean Simon, y ap debake, y ap vin lave machin nan pou ou lakay ou. Menm si ou ta gen 10 machin, 20 machin, y ap negosye avè w, y ap vin lave l lakay ou pou ou. E depi w di se Ribanbèl ki voye w, y ap fè yon espesyal pou ou. Ou menm tou ki vle chanje kay la. Kay la pou 2024 la, ou vle rantre nan kay la pi bèl, pou kay la pi bèl, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, ou mèt ekri nan 7, rele nan 786 786 212 50 03. 786 212 50 03. Ok. Willes, mwen salye w zanmi m. Yo travay samdi ak dimanch. Sètadi, depi samdi an tonbe piwm, depi w wè dimanch nan pral rive, ou mèt rele nan nimewo sa ke mwen ba ou a, machin nan ap vin lave lakay ou. Ou menm tou seramik lan sal, ou vle chanje kay la, ou vle pwòpte pou al repentire. Bonjou cheri. Ou vle ti lakay ou pa lakay. Ou menm ki bezwen pentire, dakò bebe. Ou bezwen chanje kay la, hein. Ou bezwen chanje pou pentire kay la, pou kay la ka pi bèl, ou bezwen lave seramik lan, etc. Lave kay la, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Rele Jean Alexandre Jean Simon Mobile Car Wash. Wè, sa, yon bagay ki ekstraòdinè. Y ap vin lave l lakay ou pou ou. Yo gen tout aparèy yo, tout dèlko, tout bagay nèt. Tout bagay, y ap vin fè l lakay ou pou ou. Ok, ADM, ADM, bloke, bloke non sa pou mwen. Monica Theodore. Bloke l pou mwen, silteplè. Bloke non sa pou mwen, paske chak jou l vin avèk menm bagay. Ok. Wè sa yo e bòs yo ki pozisyone yo, y ap tann pou yo travay. Wè tout sa e bòs yo. Wi, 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 zanmi m. Wi, wi. ADM bloke Monica sa pou mwen. Paske menm bagay sa yo l toujou ekri chak jou. M pa konn si se yon fi, si se yon gason. Men l plis sanble yon gason ki dèyè e non sa. Bloke l pou mwen ADM. ADM bloke non sa pou mwen. Avan yè m t ap eseye bloke l, m pa t gentan, m bliye, m pa bloke l. Bloke moun sa pou mwen ADM, moun sa e bloke moun sa ki dèyè paj sa pou mwen ADM, bloke Monica sa, Theodore sa, bloke l pou mwen. Ok, bon, bon. Oh, zanmi, bon, yon bagay, m pa vle pale avèk bòs. Gen youn nan bagay ke nou pa vle pale avèk bòs. Paske lè bòs yo pale, gen ki di vye bagay yo tou bezwen di bagay yo. E sa k fè m pa anvi mande yon bòs, sa k fè yo poko kòmanse travay. Nou konprann? M pa vle pale avèk yon bòs. Non, Michaud James, dlo a pa fè dega. ADM ADM, m panse ke ou anba live lan. ADM, fè sa ke mwen di w lan, fè l pou mwen. Bonjour Pastè Otli. Dakò zanmi m, dakò pastè. Ah, Sanò Toussaint. Sa de bagay diferan. Ann pa konfonn, wè, goumen pou kanal la avèk goumen pou baryè fwontyè la, sa se de batay diferan. Dayè, men travay sa k ap fèt la, l ap kontinye, l ap kontinye. Wi, James, wi, fòk dlo a rale. Mwen salye, mèsi mesye Frantz Séraphin ki lage etwal pou mwen ankò. Mèsi mesye Frantz Séraphin ki lage etwal pou mwen ankò. Bon, kounye a, mèsi mesye Frantz Séraphin ki lage etwal pou mwen. E sa k fè m pa vle pale a yon bòs, men bòs yo la. Bòs yo la pou yo travay. Bòs yo la, si m te jwenn yon enjenyè, m t ap mande. Wi, jan ke mesye Frantz Séraphin di a, ann fokis sou kanal la. Paske pou fwontyè lan, se anpil grannèg k ap goumen, malere ap goumen pou l ouvri, eksetera. Ou konnen, antreprenè yo, y ap goumen pou sa, pou l ouvri. Men ann fokis sou travay la, e si se sèlman si nou te wè travay kanal la kanpe, nou te ka fache. Merci Arons Félix, mèsi. Merci a chak zanmi kontinye pataje pou nou. E merci, merci beaucoup. Ann kontinye fè l. Madam Chantal KPK, Madam Chantal. Madam Chantal se youn nan zanmi, depi l la, w ap wè l lage anpil kè pou nou, lage anpil kè, li lage fwi pou n al manje. Madam Chantal, e pou n byen di nou, e se te gen lapui depi nan e lendi swa, jiska maten an la, lapli an fon ti bese. Edner Fenelus, mwen salye w zanmi m. E jan ke zanmi an te di m nan kòman li ka ede nou pou radyo a, l vle e kontribiye, l vle ede nou, li vle e bay sipò la. Mèsi mesye e Jean Donald ki lage etwal pou mwen. Mèsi bokou mesye Jean Donald. Ah, dakò mesye Jean Alex, dakò, dakò, mèsi. E, oh, Fredner Anatole lage e, ti fwi pou m al manje tou, mèsi. E, mesye James de Paris, m te salye l, malerezman, li potko vini, ki di travay yo ap ralanti paske materyèl ki plis enpòtan an pàn. Ah wi, men travay la te ka kontinye. Ou konnen yè te gen lapli. Lapli an fè tout jounen yè a l ap tonbe. E jodi a la, maten an la, li fè yon ti stop. Men bòs yo la wi, m pa konnen sa k fè yo poko ka kòmanse. Son Love, oh, Son Love depi l anba live lan, li toujou mande m pou baryè a si l ouvri. Jan ke m te di w la zanmi m, baryè a antre ouvri e fèmen paske l poko fin soude e mare yo mare l. Wi madam Magalie, m panse y ap travay sou sa. Y ap travay sou sa pou yo fè l. Bonjou mesye Noël Bruno, mwen salye tout moun Pòl Sen Nikola yo. Wi, wi, dlo a desann, men li pa desann, li pa anvayi espas kote bòs yo ap travay la. Li pa anvayi sa. Ah, dakò pastè. Pastè di fè anpil pridans frèm, travay wap fè a, nou pap ka fin peye w. Mèsi bokou pastè. Ebyen priye pou nou pastè, kontinye priye. E zanmi ki vle ede, ede radyo a, ou menm ki anvi ede nou, nan fason ou yon lòt. Mesye James di chandèl nan zòn nan. Wi, depi avan yè chandèl te gen pou l vini, men m potko wè l, m pa konn si l gentan rantre pandan mwen live lan. Men l te gen pou l rantre depi avan yè. Dakò, dakò. Ah, ok, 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 mesye Jean Alex, Jean Simon di pou m di ADM nan pou l ba l 1000 goud, pou li. Ok, ok, mesye Jean Simon m dakò, men ADM nan ap rele l pou l wè kiyès k ap pale. Ok, ADM, mesye Jean Alex Jean Simon di pou bay zanmi ki rele Moni, Monica k ap mande anba live lan. M pa konn si se yon fi li ye, si se yon gason. E kontakte l pou ba l 1000 goud pou li. Ok, dakò. Mesye Jean Alex di l ap voye l ba ou pou ba l 1000 goud pou li. ADM, ADM, e mesye Jean Donald ki apèn voye etwal pou nou. Non, pa gen dega, pa gen dega ki fèt. Jan ke w ap swiv lan, sa se kanal la. Sa se kanal la, pa gen dega. Donaldo Dayan Francy, mwen salye w. Pa gen dega, sof ke fèy yo, yo kouvri anba dlo. Fè yo kouvri anba dlo, pa gen dega. Dakò, ADM nan di m pa gen pwoblèm. Ok, ok, dakò mesye Jean Alix, ADM nan pral kontakte l, ADM nan pral kontakte l. Men, bon, kit se fi kit se gason, men, moun sa gen lontan l ap mande, sa k fè m te di ADM nan pou l bloke l. Ok, ADM, mesye Jean Alix di ou mèt ekri l, ba l 1000 goud pou li. Dakò? ADM nan gentan di m, ok, ADM nan gentan tande, li di m pa gen pwoblèm. Ok ADM, pa gen pwoblèm. Mesye Jean Alix di w mèsi. M kwè ou anba live lan tou. Mesye Jean Alix di w pa gen pwoblèm. Kontakte l, kontakte l, eseye ba l kòl videyo. Ou pa bezwen pran vizaj li non, men gade si se yon fi tout bon. Paske nèg, yon ekip mesye se sa yo fè, annik rantre an kontak avè w, gade live pou yo ka mande. Ok. Mande l si l gen MonCash, ADM ou Natcash, voye l pou li. E voye l pou li. Dakò, mèsi mesye Jean Alix Jean Simon. Mesye James de Paris, mwen salye w, mesye Frantz Séraphin, mwen salye w anba live lan. E madam Marie Jean, mesye Jean Donald, mesye Gachette, e mwen salye w, Cano, mwen salye w, Wilfrid Aurélus, bonjou, mwen anfòm e ou menm? Bonjour Jimmy Ladouceur, bonjour. Canaldo, pèp Podes, E Agueno Toussaint, mwen felisite w pou travay ou. Swete fè betonaj lan pi rapid. Wi, wi, y ap fè l swa pi piti, m kwè vandredi p ap rive pou yo pa voye l. Ok, mesye Jean Alex di m pou m voye nimewo ADM nan pou l ka prive l. Ok, nimewo ADM nan se 31 27 98 83. 31 27 98 83, se nimewo ADM nan. ADM, e mesye Jean Alex pral kontakte w. E mesye Jean Alex pral kontakte w. Si nou wè ou pòt sa a fèmen. Wi, se sa mesye Frantz Séraphin. Paske goumen pou etwal la, sa, e goumen pou baryè a, sa se yon lòt batay li ye, yon batay ki rèd rèd. E, bonjour Fritz Erizien, bonjour zanmi m. E, Dasley Valcius, e, mwen salye w. Ah wi mesye Jean Donald, se pou yo kite sanwont vre. E, Jimmy Ladouceur, KPK pa gen pwoblèm. Richard, KPK. Madame Magalie, pa di frè m. Wè gen yon zanmi ki di se pa sèl la l fè sa. E sa k fè m ta pral bloke l lan tou. Se mesye Fran, e mesye Jean Alex ki di m pa bloke l. Dakò Magalie, Magalie di tout tan nou ka bay, bay. E olye vre yon zanmi al kenbe zam, pito se sa l fè. Men, anpil fwa jèn yo, yo pa vle travay. Dayè, yè m vin la m ap fè yon live, lapli an rèd, mwen oblije rantre anba pon an pou m ka fè l. Wi, y ap vin blayi. W ap wè, gen radyo Karayib Pòtoprens, imedyatman yo kòmanse bay, w ap wè chak maten, se anpil moun ki toujou vin mande ladan l. E Ayisyen, anpil fwa yo ret nan peyi a, yo pa fè efò. Se byen regretab m ap gade youn, l ap di, wi m te konn sou Facebook la, m te konn ap bay dyaspora pwoblèm, m te bèl, m te anfòm. Wi, se Geralda. L ap di, men kijan Geralda vini jodi a. L ap di moun yo, yo pa envesti nan tèt yo. Yo pa al lekòl, yo pa aprann, yo pa vle travay. Wè travay m ap fè a la, gen anpil moun ki p ap fè l non. Mye vo yo fè jènjan, pèse zòrèy, fè eksetera men yo pa vle ale kreye yon bagay pou yo fè piti pou l ye la manje. Ou fin pale Frantz Séraphin. Gen zanmi an ki jan l rele ankò Felixson. Wi, se li menm ki gen yon platfòm pou sa. Men la se kanal l ap montre. Se sa k fè m t ap di ADM nan pou l bloke l. Men kòm mesye Jean Alex Jean Simon di nou pa bezwen bloke l, li ap voye yon 1000 goud pou li, l ap voye l. Wè se, m sonje depi m vin sou kanal la, gen anpil zanmi ki toujou vle mande. Mwen kwè se yon sèl zanmi wi. Yon zanmi ki te sòti Sendomeng, yo te depòte, lè l vin sou kanal la, l bezwen al Senmak. E pou m byen di, nou te fè l pale devan mikwo, m pa t regrèt. Mesye James de Paris annik voye lajan pou li. Jiskaprezan m ap chache zanmi an, li tou ale vre. Sa vle di gen moun ki nan nesesite a tout bon, men genyen se sa yo fè menm mande. Ah wi Bena ou di, ou mèt kite yo anfle yo. Ou mèt kite yo anfle yo. Mesye Fanfelove KPK, m di w se kreye pou kreye. Dayè Ayiti pa yon zòn pou fè kado. Se kreye tout moun ka viv ladan l. Se kreye, menm si w gen manman, w gen papa, se kreye pou kreye, pou avanse. Apre sa, ou p ap vanse. M p ap okipe w renmen sa. M p ap okipe w renmen sa. Renmen sa di fè nou fè l kado 1000 goud pito. Oh, Zamor Dieu si bon. Wè, gen anpil moun ki pa t konn voye etwal pou mwen osinon. Oh, m manke tonbe. Gen anpil moun ki pa t konn voye etwal pou mwen. Kounye a, y ap voye etwal. Mwen gen Zamor, Zamor Dieu si bon, merci beaucoup. Li sot voye etwal pou mwen, merci beaucoup. Zamor. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Zamor. Ah wi, wi, wi. Mwen panse yo pran sa an chaj paske dyaspora e se san li voye an Ayiti. E Kendia Remy, frè m, bon travay frè m. Kenbe la. Merci beaucoup. Hey, merci Zamor, Zamor Dieu si bon ki apèn voye etwal pou mwen. E ki di mwen, ki di bon travay. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Madame Chantal, I love you too, Madame Chantal. Ah wi, oh merci, mesye Zamor. Mesye Zamor Dieu si bon ki anvayi m avèk etwal la. E ki anvayi m avèk etwal. Merci beaucoup, mesye. Ah, tanzantan m wè dlo a vin pi wo, tanzantan m wè dlo a vin pi wo. Ah wi, mesye Frantz Séraphin, konpetisyon etwal la byen mache, nou jwenn anpil etwal. E dayè se sa k pèmèt nou gen espwa tou. Oh Oscar Joseph, kòman w ye zanmi m? Se sa ki pèmèt ke nou gen espwa, e nou gen yon ti espwa, se gras avèk nou tout ki kontribiye pou n voye etwal pou mwen. Mesye Yves Saint, depi la France, mwen salye w. Wi, se sa mesye Yves. Yo p ap kreye, yo gen espwa sou dyaspora. Bon, se kòm se son pèp ki viv de mandyansite kèlkepa. E se vre peyi a pa ofri nou anyen. Men si m t ap gade sou sa tou, m te ka nan lari an tou. Paske m sonje lè m ap fè reto, mwen oblije al vann kou. Mwen oblije al vann kou. Epi mwen arive, mwen arive ale, mwen arive ale nan école de journaliste. E se yon detèminasyon pou genyen, epi avèk sa w genyen ou kapab. Men si w di Ayiti pa ofri w anyen, ou menm tou kisa w ofri Ayiti, kisa w janm fè, èske w janm gade timoun ki nan laj ou, kisa yo reyalize, èske se Ayiti ki ba yo l? Se ou menm ki pou kreye, Ayiti p ap ba ou, se ou k pou kreye pou Ayiti ka jwenn. E Madam Nadia André di Radio Télévision Ribambelle, bon travay. Merci Madam Nadia. E Dorcely Ricardo di sa se rivyè a. Wi, wi, sa se rivyè a lan ki moute, sa se rivyè a lan. Merci Fredlin Elange Florvil ki di full love. Merci beaucoup. Pastè di KPK gason m, sèlman pridan frè m. Merci, n ap fè pridans, pa gen pwoblèm. Fredlin Elange Florvil di ke Bondye beni w, kontinye beni w frè m. Merci beaucoup Madam Chantal, Chantal, Madam Chantal, se sa, Mesye Yves. Dakò, Mesye Yves Saint depi Paris. Jenel Julio Eleazar di pa gen lapli, non, pa gen gwo lapli. Non, lapli an pase kounye a, pa gen lapli kounye a. Dakò Bernard, ou di, dakò. E pa gen lapli kounye a, pa gen lapli. E jan ke m te di an, dlo a, m wè dlo a vin pi moute paske maten an pa t tout sa. E de minit an minit, m wè l ap plis. Mesye Widley Pierre di mwen renmen travay w ap fè a, bon kouraj depi Gonayiv. Mèsi, m salye tout moun Gonayiv yo nan side endepandans lan, m salye w whatever nan zòn ou ye nan Gonayiv lan, mwen salye w Mesye Widley Pierre. Maxon Joseph di good job my family, dakò zanmi m. E mesye Dorcely Ricardo di, DG wè kanal la, fè m wè kanal la silvouplè. Ok. E Pwenko Junior, pa gen pwoblèm. Ok. Men kanal la, men kanal la. Ah, ok. Ebyen, maten an te gen lapli. Tout yè lapli an, bon, fò lapli an ta fon ti pase tou. Paske depi yè l ap tonbe nan zòn sa. Depi lendi swa, lè l pral jou an, lapli ap tonbe pou jis Eliazer. Depi yè, mwen, m panse te gen lapli Okap tou, wi. Oh, Césaire Eril. Ah, ok, ok. E Césaire di m se desann dlo ap desann. Ana Clara, prezime, non, non. Prezime, se desann dlo ap desann, ok. E se sa k fè w wè gen yon kòmandan ki oblije kanpe la pou l enpeche moun yo fè pa dèyè. Paske, e pa bliye, tè a, se yon tè ki bime anpil, jan ke n ap swiv lòt bò a. Tanzantan, l ap abime, ou pa konnen ki dega l ka fè pi devan. Se sa k fè w wè, oblije youn nan besap yo, oblije kanpe la, a chak fwa gen yon zanmi ki prale nan espas la, pou yo fè yo tounen. E Merci James Almondo, Almondo, merci beaucoup. E sa k fè w wè, e zanmi besap la, kòmandan oblije kanpe la, pou l enpeche nenpòt moun travèse, ale nan espas la, paske tè a bime. E si yo oblije mete sa, paske yo konnen Ayisyen renmen gade, vire tounen y ap vin gade kanal la, ou pa konn ki dega ki ka genyen, yo oblije fè yo wete sou kote. Mèsi a chak zanmi ki anba live la, mèsi avèk chak zanmi ki ap voye etwal pou nou. Mesye e Frantz Séraphin, ki an dezyèm pozisyon, e mesye Jean Alexandre Jean Simon an premye pozisyon, rèd rèd, li poze l la. E an palan de mesye Jean Alix Jean Simon, oh madam Katy, madam Ketia, madam Ketia, depi avanyè m pa tande w madam Ketia, hein madam Ketia, kote w te ye depi avanyè mwen pa tande w. Bonjou madam Ketia, kote w te ye madam Ketia Alexandre, depi avanyè m pa tande w, w ap fè m kriye. Fritzner Auguste, mwen salye w zanmi m. Oh solèy la ak leve cho. M pa fin konprann travay la e sa w di an non e Hugo Cos ou di ou ni na fe an m pa fin ferayè m pa fin konprann kesyon an. Repoze kesyon an paske m pa fin konprann li byen. Ishmanley Aluidor di bèl travay frèm merci beaucoup. E Dimilson notre ADM di Monica privem ok Monica Monica ekri ADM nan sou nimewo sa 31 27 98 83 poul voye kòb la pou ou. Ekri ADM nan poul voye kòb la pou ou mesye de la pa de mesye Jean Alix Jean Simon. Se mesye Jean Alix Jean Simon ki voye kòb la pou ou, ekri ADM nan anba live lan pou ou rantre an kontak avèl. E Monica, mwen swete ou pa fè sa ankò Monica, paske gen anpil lòt platfòm ki la pou sa. Ekri ADM nan pou li ka ba ou e Ah ok ok ADM ok ok Ah ok Monica gentan ekri ADM nan. Ok ok dakò ADM. ADM nan te jis ap anonse nou, paske se an dirèk li te mande, se an dirèk mesye Jean Alix Jean Simon te di li reponn pou li bay yon ti kichòy, se an dirèk tou. Mesye Dimilson Pierre, notre ADM, administratè e radyo televizyon Ritmo Bèl lan, si w wè imaj lan fè klè, imaj lan bèl, se gras avèk mesye sa ki plen kalite sa, ki konnen kisa li dwe ofri zanmi yo, kisa ki bèl e ki bay li. Dakò. E mwen panse ke e ti dam nan gentan jwenn li. M pa konn si se yon dam, si se yon mesye. Men m panse ou ta dwe vin anba live lan menm jan tou e Monica pou vin di mèsi. Monica na. Ok, Monica Theodore, m panse ke ou ekri ADM nan, eskize m wi pou sa m pral di w la, mwen jis wè m wè zanmi m. Monica, èske, ok, Monica, Monica gentan rantre an kontak avèk ADM nan. Ok, mwen swete w di mesye Jean Alix, Jean Simon mèsi anba live lan, Monica. Eugénie Charles, mwen salye w. KPK. Wallace. Non, depi rès, depi ponp lan vini, meni, y ap annik konekte l la, epi, sa w tande a, tout dlo a prale. Tanzantan dlo ap vini, bon, lapli a vire tounen ankò. Men lapli ankò, wi timoun. Mesye dam, men lapli an. Ok, pou ou menm ki Miami, ou menm ki nan zòn avwazinant yo, ou Florida, ou bezwen pou machin ou lave. Ou gen 3, 4 machin, ou bezwen machin nan lave clean. Men ou pa gen tan pou deplase pou al lave l. Pa fè tèt ou lou, pa bay tèt ou pwoblèm pou sa. Ou menm tou, ane a pral chanje. Ou bezwen lave seramik lan, ou bezwen lave kay la, eksetera. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. Paske Jean Simon Car Wash ki nan Miami, e yo fè sa byen. Y ap vin lave l lakay ou pou ou. E y ap vin lave tout bagay pou ou, kay la, machin nan. Yo travay samdi, dimanch. Yo travay samdi, dimanch. Ou mèt kenbe nimewo sa. Menm si ou menm ki gen vizyon pou chanje kay la, pou lave kay la, ou mèt kenbe nimewo sa. Depi se Miami yo ye, ou mèt kenbe nimewo sa. 786 212 50 03. Kenbe nimewo sa. Epi ekri Jean Simon Car Wash Mobile. Sa w tande a la, ou mèt rele yo, di se Ribanbèl ki voye w. Y ap vin lave machin nan dwat pou ou lakay ou. Mèsi a chak zanmi ki anba live la. Mèsi, kontinye pataje, kontinye kòmante, eksetera. Ah, Oscar, jan m wè la ka pa gen travay wi. Jan m ap gade la, se vre bòs yo gentan la. Men l posib pou pa gen travay. Paske jistans pou yo rale dlo sa, men lapli an gentan ap krache ankò. Men lapli an gentan ap krache ankò. Anfòm. Oh, oh la la. Sorry, piga w di sa. Dakò zanmi. Oh, plizyè fwa ou kòmante, ou pa kòmante. Plizyè fwa zanmi sa kòmante, li pa kòmante an favè moun yo menm. Zanmi m, Sony, èske ou konnen sa k rele travay? Ha! Ann pa betize tande timoun. Ann pa di nenpòt bagay sann pa konnen tande. Dayè gen moun k ap travay ki pa fè yon bagay. Men ou menm si se ou ki te an tèt pou te fè konstriksyon sa, ou t ap pran. Dayè se sa w panse ki ka fèt. Si w panse si se ou t ap pran ladan l konsa tou, ou ka panse sa. Men travay k ap fèt la e pa yon ti travay jwèt li ye, piga w di sa. Pa di sa mwen. Bon nou menm ki sou tèren an la n pa di. Dakò Rigo. Rigo Deschamps dakò. Ana Clara, ou pa bezwen joure zanmi an. Wè mwen menm, m ta pral li kòmantè l la, m tou pa li l. M ta pral li kòmantè l la, m tou pa li l. Ann inyore sa moun nan di k pa bon. Moun nan pa konn anyen sa k ap fèt lan, li pa sou tèren, li pa konn anyen. Mwen m konn la, bòs yo travay de maten, midi e swa. Yo travay tout aswè nèt, bòs Gabion. Dayè, e pa yo konn wè, tout nannuit y ap travay. Wi, pa okipe zanmi an. Li pa konn sa k rele lanati an. Oh, mesye Yves Saint depi Paris ki voye etwal pou mwen. Merci mesye Yves Saint ki voye etwal anba live lan pou mwen. Merci beaucoup. Noël Bruno, poukisa e konsa misye pale Ayiti a? Merci mesye Yves, merci mesye Yves. Monica m wè wap ekri tout moun. Mwen di w eske ou gentan di mèsi deja Monica. Monica m wè ou kontinye ekri lòt moun yo. Map fè yo bloke w. Wap bay manti Monica. Monica, ann ale. Ou gentan ADM nan gentan ekri w pa vre? Di mesye Jean Alix, Jean Simon mèsi anba live la. M wè w kontinye ap mande. Well, e menm pawòl sa, e sak fè m te di ADM nan bloke Monica sa pou mwen. Well, pa janm, li pa janm mande, li pa janm di mèsi non. Monica pa janm di mèsi, li gentan rantre an kontak avèk ADM nan, li kontinye mande anba live la. Pandan se tan m di l, mande, di mesye Jean Alex Jean Simon mèsi anba live la. Well, pa janm reponn, tout moun ki kòmante, li ekri yo. Se, wi, madam Ana, madam Ana Clara di Monica dèyè bous. M konn Pòtoprens, ban mwen, depi 2018, wi, m ap nan manifestasyon, m wè ti dam sa toujou. M di ti dam, mesye dam sa toujou ap ekri anba live moun, mande. Men kounye a, mesye, m te di bloke l, mesye Jean Alix reponn, l ap ba li, wè l pa janm ekri mesye Jean Alix non. Ok, madam Marie. Men, ADM nan k pou bloke l. Paske mesye Jean Alix sot di pou n ba l 1000 goud. M rele ADM nan, ADM nan ba l 1000 goud la. Mwen di l vin anba live nan, di mesye Jean Alix mèsi. Li pa janm vini. Li kontinye mande tout moun ki ekri, l ap mande. Pwoblèm, wi. Ah wi, Africano. Se li menm. Ah, madam Marie, madam Marie. E ki madam Marie ki genlè nan break, li retounen. Sa w tande al lage etwal sou mwen ankò. Li annik retounen, li lage etwal ankò anba live la. Merci beaucoup madam Marie Jean. Merci mesye Yves ki lage etwal. Merci avèk Jean Alexandre Jean Simon. Merci à mesye Frantz Séraphin. Merci à mesye Frantz Séraphin, madam Cathy Pétion, e madam Ketia, m te wè w anba live la, m pa wè w ankò. Sa k pase, sa k pase, ki bò w ale? Merci avèk mesye Yves Saint ki voye etwal pou mwen. Merci, merci beaucoup. Ak tout zanmi ki voye etwal pou mwen, mesye Gachette, e merci, merci beaucoup. E mesye Yves ankò yn fwa ki voye etwal pou mwen. Merci beaucoup. Bon, oh, Africano di, se yon gason ki fè yon kont sou yon fi, wi, k ap plede mande anba tout live. Ah, wè ADM. ADM, ou tande? Yo konnen l vre. Wè anpil moun ap mande Monica, genlè se yon. M te gentan panse a sa. Paske e pa kounye a l ap mande, e menm pawòl yo l toujou di. Se kòmsi li mete pawòl yo tankou l ap di, a ou mèt di m sa w vle m fè pou ou, m ap niche pou ou, eksetera. Ok, kote l jwenn tòch la? Kote l jwenn kòb pou l achte megabay? Non, madam Kat, madam Ketty Alexandre, se sa l fè menm pou vi l wi. Se pa kounye a non l ap mande, se pa kounye a. Wè, li te annik ekri, m te di ADM nan bloke l. Epi mesye Jean Alexandre di nou, nou pa bezwen bloke l, kite l, kite l, epi li voye jere l. M gentan rele ADM nan, li gentan ekri ADM nan, ou tande? Li gentan ekri ADM nan, ADM nan gentan rele l tout bagay. Sa vle di m di l vin anba live lan, annik di Mesye Jean Alix Jean Simon mèsi pou sa l voye ba li a. Li pa janm fè l, tout moun ki ekri anba live lan, li kontinye mande. Madam Ilana Philibert, mwen salye w chère madame. Ok, ban m eseye vire non, ban m eseye vire pou m al pase bò rivyè lan epi pou m al pase pa dèyè pou m ka pi byen fè wè nou, fè nou wè rès travay la. Pou m byen di nou, jodi a la difisil pou travay la kontinye paske lapli a ap tonbe jiska prezan, lapli a ap krache toujou. Li te stop. Africano fin pale. Depi sou Jovenel vre m konn nan manifestasyon m wè lap mande. Jiska prezan bebe sa pa janm grandi. Oh la la. Epi dèfwa l jwenn chans wi, li jwenn chans. Gen moun ki ba li. Pa egzanp men mesye Jean Alix la sot voye jere l anba lapli. Sa l bezwen? Depi sou Jovenel. Ah ok mesye Jean. Mesye Jean Alix di si n bloke l lap tounen sou yon lòt non. Ebyen ok kounya lè yo fè sa piga n okipe yo, okipe pou n pa okipe yo. Wi madam Kettia se metye li, se metye yo. M pa di w anpil, anpil ayisyen kwè nan mandyansite, yo pap kreye, yo pap travay, lè w fin ba yo l y al achte. Bon tou dènyeman la m fin nan zòn nan, gen yon zanmi Mwen fin jere l, lè m gade, l al achte yon baka, l al achte yon bakara, lè m gade m wè l al achte sigarèt. Wi Johnny Sony. Lè m gade m wè l al achte yon sigarèt, l achte yon bakara, l mete, m tèlman regrèt lajan m fin ba li a. Haa dakò mesye Génie Charles se m panse tout moun fè nou wèl pa lè nou di se sèl mwen nan nap fè lòt jounalis yo fache dakò paske pa sèl mwen menm tout jounalis yo travay tou m pa pale fò mesye Yves se mwen salye w mesye Yves sot voye anpil etwal pou mwen la viv an Frans. Wi, Venit, se konsa yo fè. Oh, Mesye Yves. Mesye Yves vide etwal sou mwen ankò yon fwa, Mesye Yves. Merci beaucoup, Mesye Yves. Mwen ap eseye fè yon ti avanse. Tè sa vrèman bime, men m ap eseye pase nan lòt espas. Pou sa se tout dlo sa, se Sendomeng li prale dwat. Merci, Mesye Yves. 5 voye etwal pou mwen. Merci beaucoup. M regrèt wi. Chak swa, chak jou pou m byen di, defwa m konn fè 2 live. E kilè sa, madam Marie Jeanne di, oh Ribanbèl, ou pa konn fatige? Sa vle di, n ap travay pou m wè, m pral bay yon nèg kòb, se kleren w al achte, sigarèt w al achte pou fimen. Ah ok, New York. Oh, genlè m konfonn mesye Yves avèk yon lòt Yves. Se New York li ye. Dakò mesye Yves depi New York. Merci beaucoup. Merci mesye Eno Dimanche. Merci beaucoup. Li di m trè pwofesyonèl, kenbe la. Merci beaucoup. E Africano di, jou antèman Jovenel la, yo bloke l anba plizyè live. Africano genlè konn swiv li vre wi. Mwen m tou, m konn ap fè live li, li fè menm bagay la. Menm bagay la. Ok, jan n ap gade a. Zanmi ou pase twò pre la, men nou konnen la bimen. Li pa bimen? Ok. E jan ke n ap swiv lan, se dlo a ki vrèman moute. Ok, Monica gen chans li jodi a la. Gen anpil moun ki di l prive l, y ap met bagay nan men l. Ok. Merci Wismick, li jeune, merci beaucoup. Ah, mèsi mesye Eugène, Eugénie Charles. Li di m se sajès mwen k ap gide m. Merci beaucoup. Bonjour Pierre et Louissaint, bonjour, kòman ou ye? Ok, w ap wè y ap bare espas sa pou dlo a pa vini. E se sa w wè ti mesye yo ap fè la. Y ap bare espas sa, depi l kraze, dlo a tou anvayi nou. Kote w wè yo ye la. Depi l kraze, dlo ap tou anvayi nou. Ah wi mesye Zamor Jesse bon, li gen anpil tan depi l ap mande. Anpil tan. Mesye Zamor ki voye anpil etwal pou mwen jodi a tou, mwen di l mèsi. Madame Ketia. Madame Ketia. Mwen salye w. Ok, w ap wè la, se espas sa yo, ti mesye ap bat pou yo plen. Paske ti bout tè sa, depi l kraze, sa w tande a, dlo a k ap anvayi. Ok. Ok. Èske ou pale avè l ADM? Men ADM nan di e Monica gentan voye nimewo moncash ba li. Èske ou pale avè l ADM? Ah, madam Ketia Alexandre, bebe a byen, madam nan byen. Madam nan byen ak Jezi. Yo byen ak Jezi. Wè, Monica voye nimewo pou yo voye kòb la pou li. E jan ke mesye James, mesye Jean Alex lan te di an, li di ADM nan ba l 1000 goud. E ADM nan gentan fè l. Olye l vin di mèsi, li voye, li kontinye mande epi ADM, èske l te rantre an kontak avè w, ou se yon fi l ye? Se sa m ta renmen konnen. Èske se yon fi l ye? Oh, sa ka rive pandan l nan anba live lan la, l tou tande m ap di si se yon fi l ye a. Li bay yon fi pale pou li. Madam Yolanda di Mimi. Ok, jan ke mwen ap di nou an. Wè, sa kote w wè ti mesye yo ap fè tè a la, si l annik pete, se pwoblèm li pral bay. Paske dlo a, imedyatman li ta pete, dlo a ap tou anvayi la. Dlo a ka vin nan zòn pa nou an. Lapli an ap tonbe, w ap wè moun yo kòmanse derape, y al lakay yo. Men mwen, m anba lapli a nèt pou m fè nou viv travay la. Ok, wè jan ke nou wè travay lan? Sa se travay nou te gentan fè a. Men espas sa te gen ti dlo wi. Bonjou madam Fifi Nick. Bonjou chère madame. Kòman ou ye madam Fifi? Kòman ou ye? Ah ok Africano, Africano di son gason li ye, men si w rele l ap fè yon fi pale. Ok, yè te gen lapli, m te oblije ale anba anba pon an, men jodi a la m p ap ka al anba pon an paske lapli an kòmanse vin fò. E jan n ap swiv lan, lapli an kòmanse vin fò. Men sa mesye yo ap fè a tèlman bon, E si yo pa fè l, tè sa ka bimen, epi la, dlo a ap anvayi. Anvan pou dlo sa ale ankò, se anpil mizè. Tout dlo sa k ap pase a la, si li pase nan espas pa nou an, l ap bay pwoblèm. O, ban m sòti nan espas la. Lapli an kòmanse bon tonbe a. M wè sa, renmen sa. Ban m eseye ale. E jan w wè ti mesye yo ap fè la, se yon bon travay y ap fè la. Se yon bon travay y ap fè la. Se pou yo enpeche dlo a moute. Kontinye ap vini, li kontinye ap desann. Bon, se yo menm yo pa vle travay la kanpe, yo pa vle masak li menm li kenbe la. Oh. Lapli a bon ap tonbe a. Lapli a vrèman. Men nou la, nou la n ap fè w viv li. N ap gade èske n ka al kanpe yon kote. Jis pou n fè w viv li. Wè se yon bon bagay mesye yo ap fè. Ay si sa pete la, nou mèt di kanal la pral oblije fè yon lòt bagay pou l redemare pou l bon. Yo oblije ap plen espas sa. E fò espas sa plen, y ap plen espas sa nèt. Si kote m ye a la pete, ou wè dlo a? Sa e dlo a k ap desann. Men si kote m ye a la pete, se pwoblèm l ap bay. Izo. Ann ale, ann ale medam mesye, ann kontinye pataje. E nou wè dlo a ki vrèman move, dlo ap desann, li vrèman move. E se si tè sa se yon vye tè li ye, li bimen anpil. Se sa k fè ti mesye yo la, y ap fè yon jan pou yo fè dlo a desann. Y ap fè yon jan pou dlo a desann. Ann ale, lage l nan plizyè gwoup pou nou. Lage l nan plizyè gwoup. E ou menm ki ka lage etwal anba live lan, lage l pou nou, sildeplè. Ou ka ba nou 100 etwal, lage l. Ou ka lage 200, ou ka lage 500 etwal pou nou, lage l. E sa ap fè nou plezi. Mèsi a chak zanmi ki branche RTVR. RTVR, nou toujou la pou n founi w enfòmasyon. Ah, ok. Anthony di yo te ka mete yon kamyon ranblè. Men mete kamyon ranblè ankò, se yon lòt, se yon lòt bagay. Mete kèk la kounya. A di sa w wè la, y ap fè la, trè enpòtan, men èske l ka kenbe pou dlo a? Oh, Mesye Jean Alex, ou konnen mwen live, mwen poko ka li mesaj lan. E Ann ale, ann inyore vye kòmantè yo, jan ke nou toujou di m nan. Ann inyore vye kòmantè yo. Ann ale, ann pa rete sou vye kòmantè yon zanmi ap fè, ap di, k ap di pa tann dat pou tèl bagay te fini, konnen yo pa konnen ki travay k ap fèt. Lè travay k ap fèt la, rivyè sa se yon gwo rivyè l ye. Anvan pou pran dlo rantre lakay ou, fòk ou byen jere sa. J'ai rele lòt rapid pa telefòn, di la nou kote pou yo travay la, deja gen plen dlo, epi sa fè ke se nan kontèks sa. KPK. KPK, kanal p ap kanpe. Dakò. Oblije tè y ap pote. Ou pote 5 sak la, se pa kòmsi moun ki te di w pote tè. Bon. Si lapli an kontinye konsa, m ap oblije kanpe. Ou konnen pa gen kote pou m bare a telefòn nan. Ok, mèsi a chak zanmi ki anba live lan, mèsi a chak zanmi ki kontinye pataje pou nou. Dakò madam Marie e renmen sa. Yo tout kote yap mache, yo al bay chak zanmi love la. Dlo a vrèman, vrèman, vrèman ap desann la avèk yon raj. Il semblerait que pral desann avèk pye bwa, etc. Ah wi, Ana, wi, wi, e Anthony, se sa, se sa, se sa pou yo fè. Se sa pou yo fè, se sa, pa gen lòt ke sa. Se gabyon pou yo te kontinye. Men konnen pou yo kontinye gabyon, fòk ou pèl la ka fouye espas lan. Fò pèl la ka fouye espas lan pou yo kontinye. Men m pa kwè non, m pa kwè. Epi m ap gade anba m wè moun yo nan rivyè a, a tout dlo ap desann. Genlè yo konn dlo podyab. Osinon, yo fè enpridans yo. E mèsi a chak zanmi ki anba live lan. Mèsi avèk zanmi ki Etazini, Florida, etc. Mèsi avèk zanmi ki Chili yo, zanmi ki kay vwazen an, Repiblik Dominikèn. Mèsi a chak zanmi ki Okap, zanmi Okap Ayisyen yo. Mwen salye nou, mwen salye chak zanmi ki Dèlma, e Dèlma 2, Dèlma 3, e jiska Dèlma 95, etc. M salye tout moun Petyonvil yo. Kòmanse depi Dèlma 105 jiska moute Petyonvil, Nèrèt, etc. Silius Pierre, mwen salye zanmi m. Mwen salye Junior Augustin, mwen salye zanmi m. Mwen salye tout moun Laplèn, tout moun Sat, tout moun Kazo, tout moun Kwadèmisyon, tout moun Natan e tout moun, etc. Dakò, dakò, e renmen sa, dakò. Mwen salye tout moun k ap swiv nou Jerizalèm, Kanaran, Wozanbè, tout moun k ap swiv nou Onavil, tout moun ki ap swiv nou. Non, non, madam Kati, madam Kettia Alexandre, li posib pou yo pa travay jodi an, paske se vre ke mwen wè tout mesye dam yo, yo te gentan reyini yo pou yo travay, men fason ke dlo a moute la, epi genlè yo pa jwenn sa yo t al dèyè a ki se motè lan pou rale dlo a, paske san li yo p ap ka travay, fòk yo ta jwenn li pou l rale dlo a, pou l jete. Mwen salye. Ok, Christin Love depi Montréal, mwen salye w. Mwen salye tout moun Montréal yo, espesyalman Christin Love. Mwen salye w. E mwen salye tout moun ki ap swiv nou. Pa bliye, jan ke mwen toujou di lan, ou menm ki ap swiv nou nan Florida, ou menm ki Miami an swa, ou mèt kenbe nimewo sa, si machin ou pa gen tan pou lave l, si seramik lakay ou vle pou 2024 sa pou l pi bèl, ou pa vle kay la sal anpil, ou pa gen tan pou lave l, ou mèt mete bagay yo deyò epi konpoze nimewo sa. 786 212 50 03, sa w tande a, Jean Simon Car Wash Mobile ap debake, y al lave machin ou, kay ou pou ou. E si w di se radyo televizyon Ribanbèl ki voye w, y ap ba w yon satisfaksyon anplis. Sètadi, rabè a ap la, y ap fè l mwens kòb pou ou, paske se Ribanbèl, y ap gentan wè se fanatik Ribanbèl ki voye yo, paske menm jan yo fanatik nou an, ou menm tou, ou se fanatik ou, y ap fè l a mwens kòb pou ou. Jackson Joseph, mwen salye w. Pa bliye non, ou menm ki an pwovens yo, zòn Okap, ou menm ki pral travèse dlo, pa di wa gen tan, fè pridans, rete lakay ou. Pa janm di wa gen tan janbe, w ap gen tan. Sa se sa w panse. Men lè dlo ap desann, li pa konnen anyen, fè anpil pridans. Ou menm ki nan kòd nò yo, ou menm ki ap fè tout zòn eksetera, fè anpil pridans, fè anpil pridans. Dakò madam Chantal Gena, dakò. Fè anpil pridans ou menm k ap fè zòn pou di w ap gentan travèse rivyè sa osinon w ap gentan travèse kanal sa, w ap gentan al dèyè tèl bagay, fè anpil pridans. Wi, wi, Chalmay Petit, dlo a vini pi fò. Se paske lapli ap tonbe. Paske lapli an, jan zanmi an te di m, depi Okap, lapli an ap tonbe depi avanyè, lapli ap tonbe Okap. E m pa konn si se menm dlo sa ki sòti, ki desann nan zòn sa. E se anpil pridans, se anpil pridans. E sa ka rive, ou wè, yon ti kadè, epi ou wè espas sa, e li pete. Se youn dè rezon ki fè w wè kòmandan yo toujou ap di moun piga yo kanpe la, paske se la dlo a pase. Dlo a pa bliye wout li, sa ka rive l toujou vle pase nan menm wout la. Dayè, detanzantan m wè l vin pi fen. Detanzantan m wè l ap vin pi fen. E detanzantan m wè l ap vin pi fen, li pa t fen konsa. Detanzantan m wè l ap vin pi fen. Redor Fleurinord ki di.